Gwoup Maske Jakmèl G27, Asosyasyon Atizan Jakmèl AAJ e Klèb Atizan Jakmèl KLAJA deja elabore yon bidjè pou soumèt bay lameri epi komite òganizatè kanaval la. Atizan Elie Blaise, Jacques Turin ak Kenol Jean Julien trè preyokipe pa rapò a lis gwoup maskarad yo k ap ogmante chak ane. Yo mande meri Jakmèl la pou asime responsablite l nan sans sa. On vrè predefile pou yo seleksyone de gwoup ki kapab vrèman defile pandan kanaval nasyonal la de fason pou diminye kantite gwoup maske k ap defile sou mannken an e se de fason gwoup sa k pral defile yo menm pou yo plizoumwen jwenn yon sibvansyon ki rezonab e ki kapab kouvri frè depans ke yo te fè yo e anplis peye moun ki pral maske nan gwoup sa yo. Mwen kanaval ane sa l ap vin yon batay pa rapò de nouvo gwoup yo k ap ogmante. Donk vrèman vre kòb la se 5 milyon li ye, pa gen moun Jakmèl pou ta pale de 5 milyon sa a, se yon 5 milyon ki twò piti, li p ap ka separe gwoup maske yo. Donk nou menm atizan, kòman avni nou ye la? Nou menm asosyasyon yo, 3 asosyasyon AAJ, KLAJA, G27, pou yo bay yon bidjè, bidjè sa pou yo respekte bidjè a. Nou menm nou p ap annafè avèk yon santèn de gwoup k ap kreye chak ane, li menm ki p ap enpòtan pou nou, nou p ap tolere sa ane sa. Bidjè nou prè. Se pa yo, se nou k ap redi. Yo menm y ap rele ti zanmi yo, kouzin yo, frè yo, sè yo, pou yo bay lajan anba, dechifre lajan anba. Nou menm gwoup maske, se nou k ap fè kanaval la pou yo. Nou deside prezante bidjè nou konvènableman. Fòk ke nou bay bidjè nou pou n di men sa nou vle. Yo menm pou yo di nou men sa nou kapab fè de konsa avè nou. Nou pa pral fè yon lafòs non. N ap prezante bidjè nou, y ap rele nou pou nou negosye.